Kranm zong! Kranm zong! Kote ti kranm zong? Sa w di a? Tankou m ta di w la, ou la avanse nèg, m rele w w ap di w la. Avanse m pa vle w kranm zong. Tonton men mwen. Monchè kranm zong, ou wè depi maten nou pa fè anyen? Nou pa fè anyen, vant an nou se goudoup, goudoup. Monchè, e gade ki manje vwazin, gade, gade m pa la fè. E gade pou wè ki manje vwazin nan fè. Enben tonton, m pase a leyaksyon wi. Leyaksyon va akonpli. Enben oke gason m, degaje w. Ti gason sa m pa ka manke l vre non nèg. E, m pa ka manke l, m deja konnen l ap fè figi l fennen la. Depi gen manje, l ap fè figi l fennen, tankou se pen ki fè 22 jou nan men machann ki pa janm vann. M deja konnen vwazin nan ap bay manje a. Ti kranm zong yo di wi. Tonton, tonton, Yo wè l ap chante konsa, nou bon. Tonton, tonton, Hey, nou bon. Tele, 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 tele. Bravo gason. Tonton, m tande li te di sadin, sadin sa ye, sa w wè la, sadin li ye. Enhen, enhen. Ban m pye a, ban m pye a, w a pran koup a. E mwen pye m ap manje wi. Ti kranm zong mwen beswèl, mwen beswèl twòp. Ou renmen beswèl konsa. Sa vle di la, si m ba w, si m ba w, kòman menm? Si m ba w kwis la, li p ap pi bon? Enben swèl, pye a m ap ba chen an li. Ok tonton. Tous, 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 tous. Tou, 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 tou. Kranm zong, kranm zong, men ki nò la. Men ki nò la kranm zong. Manje, manje, manje. Manje vit wi kranm zong pou pote m kiyè a. A ou konn yon sèl kiyè nou gen la. Paske mwen pa gen pengwen ankò. Bagay a pengwen nou konn pran, pa gen pengwen. Kranm zong, ou fini vit wi nèg. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m kiyè a. Kounye a nèg fin manje. Nèg ta bwè la wi. Nèg bwè. Se pa Kranm Zong! Kranm Zong! Mezanmi, Kranm Zong! Anmwe, Kranm Zong! Ban m krake lopital. E, Kranm Zong! Doktè, mis, mis doktè, doktè, mis, doktè, mis doktè, mis doktè. Mesye, kalme w, kalme w. Kalme w, comment je peux vous aider? Mis la pou m byen pale ak ou, m pa konprann sa w di a. Men sèlman, se ti neve m sa. Neve m sa. Ok, e sa neve w la genyen? Avan tou, mete l kouche, mete l kouche la, mete l kouche. Ok, ok, an nou leve, an nou leve. Ok. Mis la, se yon sadin l ap manje. Zo a genlè kwoke nan gòj li. Paske se sa m ka di. M pa t prè non, men se sa m ka di. Mesye, m pa konprann sa w ap di m nan. Genlè tèt ou pa dwat. Kòman zo sadin nan? Wi, mis lan. Mesye, ban m di w, à première vue, li sanble yon moun ki pran nan pwazon, paske m wè l ap bay flim. M konn gen de pasyan deja ki konn konsa. Sa m di w lan m kwè ladan l, c'est sûr. Pran bokit sa mwen, paske m wè l kòmanse ap bay anpil flim. Ebyen, an atandan, m ap tou pran yon doum pou mwen tou. Paske m te pran plis manje pase l. Nou mouri.